Frè m, sè m, jan ke m deja di, pa ret tann yon dezyèm kout rèl. Men petèt, moun nan te sèlman gen fòs pou l te ba ou sèl kout rèl sa. Sonje ke chak fwa ou bò kot yon moun, toujou bat pou ou sèvi kòm yon pwotektè pou moun sa. Toujou fè gwo jefò pou kapab pote atansyon avèk chak moun ki bò kote w. Raple w byen, pa ret tann yon dezyèm kout rèl. Pa ret tann yon dezyèm kout rèl. Dèke moun nan rele w, deplase, vin kote l. E sipozon ke li ta chita, e ou gentan deplase, epi l rele w, retounen. Byen petèt, li gen yon bagay trè enpòtan pou l di w. E petèt se dènye fwa l ap gen chans pou l wè w e pou l di w sa. Mwen remèsye nou chak ki t ap koute. Mwen remèsye gran kreyatè a ki te kapab enspire nan manman m, ki te kapab pèmèt manman m tire gwo leson sa atravè istwa sa ki te pase a, pou l te kapab fè m konnen ke m pa gen dwa ret tann yon dezyèm kout rèl. Dè ke yon moun rele m, m sipoze pote atansyon avèk moun nan, m sipoze vin kot moun nan, pou m kab konnen reyèlman kisa moun sa genyen. Menm jan tou, mwen mande w pou w kab fè sa. Si se madanm ou ki rele w, ki ba w kout rèl, retounen. Si se mari w, retounen vin konnen, vin mande l kisa ke li genyen, vin wè kisa l genyen. Si se pitit ou, si se yon frè w, si se yon sè w, e si se yon vwazen w tou ki rele entèl, pote atansyon avèk li. Mwen vrèman kontan m te ka pataje bèl ti konsèy sa avèk nou chak k ap tande m nan moman sa. M espere ke nou kapab aplike l nan lavi nou chak e nou kapab ansenye li avèk lòt moun ki bò kote nou. Mèsi.